Nou di yon gwo bonjou, bonswa, kòman nou ye? Sa pral depann de a kilè w ap gade videyo sa. Pa bliye ke w branche avèk Enfòmatik A. Se avèk yon gran plezi pou Enfòmatik A antre lakay ou avèk yon nouvo videyo. Depi sou tit videyo a ou gentan wè de kisa ke Enfòmatik A pral pale. Men avan ke n antre nan videyo a pou nou fè w viv sa k ladan, n ap pwofite pran yon ti tan pou nou di yon gran mèsi. Yon gran mèsi avèk tout ansyen e nouvo abòne nou yo paske ou te chwazi Enfòmatik A. Si tout tan ou poko fè sa, Enfòmatik A ap tou envite w abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch la pou w kapab konnen chak fwa ke Enfòmatik A li menm li poste yon nouvo videyo. San pèdi tan, n ap antre nan videyo a. Amor, ¿cómo estás, mi amor? ¿También? Ah, yo bien. Yo bien, Simón. Mi bien. Mi bien, ¿y tú? ¿Cómo estás, mi amor? Mi bien, mi, mucho, mucho, muy bien, muy bien, yeah. Ajá. Mi muy bien, ¿y tú, mi amor? You know, yo necesito hablar español. Que el estudio y opendado en el Dominican. So, yo necesito español, hablar español, que yo, shit, yo what? Yo exprimar, que tú exprimar en español que, fuck, ah, shit. Bagay la grav, timoun. Èske sèl mwen ki santi bagay la grav? Or èske nou santi l grav tou? Paske m santi l grav anpil. Yo necesito tu hablar en español que I'm done. Ok. Ok, ann pale. Otomatikman ou kapab fil papye pou anplwaye w pou l gen papye pou l travay. So, depi se nan lè travay li li ye, l ka sòti, l ka pran lari, l ka fè nenpòt bagay. Ou imajine w kòman w ap ede Ayisyen? Tankou estidyo m ap ouvè lòt bò a. Omwen nou bezwen 14 moun ki pou travay. Nòmalman, bon, n ap mare kè nou pou nou bay 2 panyòl ladann, paske yo di si w pa mete panyòl ladann, li lave men si atè, y ap kase l, y ap boule l, y ap kraze chire. Ok, n ap mare kè nou, nou bay 2 panyòl travay ladann. So, n ap gen 12 Ayisyen. Nan 12 Ayisyen sa yo, ou konn ki valè k p ap gen papye ladan yo, ki ilegal nan peyi a, ki pa gen posibilite a travay, ki pa gen mwayen a travay, otomatikman ke mwen pran yo. Biznis la anrejistre, yo gen anplwa nan men m. Ok, yo gen anplwa nan men m, mwen kapab file yon papye pou yo, pou yo vin travay nan lè travay lan, yo gen papye sa yo nan men yo, yo kapab fonksyone avè l. So, nan tout sans ou gade l, nan tout sans ou vire l, nan tout sans ou mete l, s on èd li ye, s on pòt douvèti li ye. Ok? S on pòt douvèti li ye pou frè nou yo, pou sè nou yo lòt bò dlo, k ap pran imilyasyon, k ap pase mizè nan lòt peyi, ni nan peyi pa nou tou. Ok? Gon moun ki mete anba kòmantè lan ki di konsa ke ou nan peyi ensekirite sa w ap mande m pou m vin envesti ladan l. Epi nan peyi ensekirite sa, si w wè sa cheri, se ladan l tout bagay ap fèt wi. Nan peyi kote w ap viv la, li ensekirite, li pa gen sekirite tou non. Se tout peyi ki gen ensekirite a, men nou pa mare kò nou, nou pa mare fyèl nou, nou pa mare kè nou, nou fè l. Kisa k genyen? Nou pa mare kè nou, nou fè l? Nou pa mare fyèl nou, nou fè l? Enben se menm jan tou. Se menm jan tou pou peyi w tou. Se pa blan k pral vin fè l pou ou. Nou pa ka chita ap konstwi peyi blan sèlman. Nou pa ka chita ap konstwi, ap fè byen pou blan sèlman, ap evolye peyi blan sèlman. Fòk nou evolye peyi pa nou tou. Nou pa ka fokis sèlman sou ensekirite a pou nou pa ede peyi a devlope. Se devlopman k pral retire ensekirite. Se devlopman, se yon mouvman li ye. Se devlopman k pral mete sekirite, se devlopman k pral mete djòb, se devlopman k pral sispann kidnaping nan. Lè moun nan konnen l gon kote pou l ale, pou l al fè degouden, l pa pral kidnape moun. Se devlopman k ap fè tout bagay evolye nan peyi. Se travay ki fè, ki bay sekirite nan peyi. Se travay, se mwayen. Pou moun k ap di jan peyi an pa gen sekirite, sekirite a kòmanse avèk nou. Nou pa gen prezidan k ap vin ban nou sekirite, nou pa gen leta, nou pa gen fòs polis, nou pa gen anyen. Polis yo te ka ede nou, yo pa gen ekipman, yo pa gen anyen, vi yo an je. Pi meyè mwayen pou nou ede Ayiti la se envesti. Avèk envestisman nou an, nou kapab asire travay. Nou kapab asire yon manman k ap leve 10, 15 jenn gason pou youn nan yo al lekòl, pou y al nan inivèsite, youn nan yo ka leve bwat, youn nan yo ka siye, youn nan yo kapab mesaje, youn nan yo kapab fè yon bagay. So ou epanye manman sa pou l gen 10 ti vòlè, 10 kidnaping, 10 moun. E se mizè. Se mizè ki fè l, se soufrans ki fè l, se pa kapab jwenn anyen ki fè l. Grangou nan vant pa dous. Lè yon jenn fanm leve l al kanpe sou twotwa nan Petyonvil, ou panse se pou bon plezi, se taye l renmen taye? Non, li grangou, li nan mizè, timoun sou ponyèt li. Nan chache lavi yo ba l 10 lòt pitit. So kounye a l pa gen lechwa, l oblije al kanpe anwo Petyonvil pou l al fè kòb. Mwen menm m te ka pase ladan l. Ou menm ou te ka pase ladan l. Nou epanye, nou di Bondye mèsi. Men se pa pi bon nou pi bon. E pa pi bon nou pi bon. Nou youn te ka, nou youn, nou tout te kapab pase ladan l. Afè w ap vin rablabla o jan peyi ye n pa envesti a se fucking envestisman ki pral wetire peyi an kote l ye. M pa ka tande lè n ap pale bagay moun sòt sa yo. So se sòt mwen sòt lè m pran voum lajan sa m al depanse l an Ayiti. Kounye a nou gentan a 20 konbyen anplwaye? Sa a 20 konbyen anplwaye nou gen la wi? A 20 konbyen anplwaye nou gentan gen la wi? Nou gen 20 konbyen anplwaye? Moun k ap fè manje, moun k ap fè zong, moun k ap fè pye, moun k ap vann rad, moun ki manadjè, moun ki sesi, moun ki sela. Ou imajine w retire 20 moun nan mizè, 20 moun sa yo, chak 20 moun sa yo gen 10 moun sou kont yo wi. Ou imajine w ki valè moun nou retire nan mizè, ki valè timoun ki pa bezwen al rale yon fo zam nan lari a, pa bezwen al rale yon ponya nan lari a, jis pou l kapab jwenn 2 gouden pou l manje, pou l pot ba manman l ki petèt malad nan kay la. Anpil fwa ou yon jenn gason kenbe w l ansasinen w poutèt 20 dola. Ou panse se 20 dola l bezwen, w di mesye yo tiye l pou 20 dola. Non, manman l sou kabann lopital ap mouri. Papa l ap mouri. Li gon ti sè l la, l pa ka bay manje k ap mouri, malnitrisyon ap tiye. Li pa tiye w pou 20 dola, l tiye w pou l al sove sè l la. Mizè, se sa mizè fè nan peyi. Se sa mizè fè moun. Mizè chanje mantalite moun. Mizè chanje jan moun wè moun. Mizè met zam nan men moun. Mizè met kouto nan men moun. Mizè se sa li fè. Se sa mizè fè. Lè moun nan tiye w pou 20 dola. Men wi, 20 dola k nan valiz li. Oh Jezi, l touye moun nan. Yes! Men li menm li pa tiye moun nan pou 20 dola. 20 dola sa li menm se 20 000 dola li ye pou li. Ok? 20 dola sa se 20 000 dola li ye pou li. Li tiye w pou 20 dola pou l al sove yon pitit li k pral mouri. Paske moun nan mantalman, moral li ale. Li pa gen moral ankò, li pa gen moralite ankò, li pa gen imilite ankò, li pa gen sa k rele imanite a rete lakay li ankò. Mizè a chanje l, li chanje. Ou pa konn ap gade yon fim, ou wè gon bagay ki rive yon moun nan fim nan, epi vizaj moun nan chanje.